Monchè, m vin yon ti bagay pou nou la, patnè. Ki mirak? Ou konnen 2023, monchè. M pral di nou kijan blòdè koze an 2023. Ou pale, m ap tande w. Ok, wè, men kijan nèg yo koze. Premyèman, men kijan. Depi yo kwaze a fi an la, Yon nèg di konsa, tu es la lune qui réchauffe mes jours. Bon wè la, mwen wè mwen menm, mwen fwa pa m nan. Tu es le soleil qui brille mon cœur. Oh, sa bon, li te fè 2 jou lekòl, li te fè 2 jou lekòl. Yo menm, nou pa bon bagay tou. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Nou pa ka pi konn koze pase m non, mesye. Misye pral kraze peyi a. Se nan n ap koze a fi, mesye. Nou pa nan bay tout ti fransè. Poukisa? Twò bagay nou di sèlman, mesye. M ta renmen konn twa bagay sa yo, monchè. Oh, premyèman, mesye, nou di fanm nan cheri, m gon pakèt bèf sou kanè m. Sa se premye bagay, mesye. Ou wè la, fanm nan pa ka kòmanse pa tonbe, mesye. Dezyèm sa w di fanm nan, mesye, cheri, m gon pakèt jaden kabrit. Ou wè, sa, lè w di sa, tout moun nan kay la gen ti pousan gen fanm nan. 10 pousan ki pou fè w gen fanm nan, mesye, ou di cheri, m gon pakèt jaden kochon. Ou wè twa bagay sa yo, fanm nan. Ah, ou pa bezwen ba nou ankò, frè. Non, seye, mesye. Ou mèt kanpe la. Seye, mesye. Non, ou mèt kanpe la.